Avan lontan, m apral vini. Kenbe sa ou genyen nan men w lan fèm pou pèsonn pa retire rekonpans ou. Revelasyon chapitre 3 vèsè 11, Jezikri di, E avan lontan, m apral vini. Kenbe sa ou genyen an fèm, pou pèsonn pa wete rekonpans ou nan men ou. Bondye beni w. Maten an, e èske travay nou, sa n ap fè isiba, èske se ladan yo rekonpans mwen menm ansanm avè w ap sòti? Men kounye a la, maten an, poze tèt ou kesyon, ki kote rekonpans mwen menm ansanm avè w ap sòti? Ou travay, ou fè lajan. Byen petèt, se de dwe lajan w ap fè isiba, w ap travay avèk yon moun yo peye w. Èske se sa ki rekonpans ou? Men mwen menm ansanm avè w k ap sèvi Bondye, nou gen yon gwo rekonpans Bondye li menm li pwomèt avèk tout moun ki dakò sèvi l yo. Sa vle di, l di, M ap pote rekonpans lan ansanm avè m. I di, avan lontan m pral vini, kenbe sa ou genyen an fèm, pou pèsòn pa retire rekonpans sa nan men w. Sa montre m maten an, sa vle di gen de bagay ou fè ki ka retire rekonpans sa nan men w. Lè lè a rive pou w t al jwenn rekonpans sa, ou kapab pèdi rekonpans sa pa rapò de rebelyon, pa rapò de sa w ap fè ki pa bon. Sa vle di gen moun ki konn fin nan wout la byen pwòp, yo ap mache avèk Bondye, yo nan chemen an, yo kòmanse byen pwòp, yo rive pi devan, yon travay pran tèt yo, yon vwayaj pran tèt moun nan, gen moun ki te ap pèsevere, ki te nan nòmalite yo, ap travay byen nan lèv Bondye a, yo byen ap avanse, kou yo vwayaje, yo bliye l, yo kite levanjil la kote yo te ye a, si moun nan sot Ayiti al nan lòt peyi, lè l rive kote l rive a, li te kite levanjil la Ayiti, l bliye si l te levanjil. Men m vin di w kenbe l fèm tout kote w pase, kenbe banyè levanjil la, paske se ladan l rekonpans mwen menm ansanm avè w ap sòti. Paske, an reyalite, ou kapab travay isiba, se vre w fè lajan w met nan pòch ou, men se pa sa yo ki enterese Bondye de ou. Lajan w ap fè met nan pòch ou, se pa sa ki enterese Bondye de ou. Men sa ki enterese Bondye de ou, ou menm k ap gade m la, se nanm ou. E Bondye pwomèt nou rekonpans li pral ba nou an, ki se lavi etènèl, ebyen li di konsa, kenbe sa w ap fè a fèm, pa kite plezi lachè pran tèt ou, pa kite lòt bagay bwouye lespri w, men rete fèm avèk Bondye pou anyen pa fè w rate rekonpans sa a ki se syèl. Paske mwen menm ansanm avè w k ap sèvi Bondye, nou pa gen de objektif. Nou gen yon sèl objektif, se nan syèl. Tout moun k ap sèvi Bondye, nou gen yon sèl objektif la pou n al nan syèl. E pa okipe lòt moun k ap di w pa gen syèl, pa gen sesi, pa gen bò laba. Ou menm ki nan wout la, kenbe sa w ap fè a fèm pou pèsòn pa fè w rate rekonpans sa a. Sa yon moun ap di de ou, pa ekipe yo, pa fè ou rate rekonpans sa a. Men kenbe tèt ou dwat, kenbe banyè levanjil la kèlkanswa kote w rive, kèlkanswa moman difisil, kèlkanswa eprèv, Kenbe banyè levanjil la, paske se ladan l rekonpans mwen menm ansanm avè w ap sòti. E lè l rive pi devan, li di konsa, Moun ki goumen jouk yo genyen batay la, mwen pral fè yo tounen yon gwo poto nan kay Bondye a. Kenbe fèm, inebralab, pa dekouraje, pa kite pwoblèm lavi pran tèt ou pou w lage travay ou t ap fè pou Bondye a. Paske tout sa w t ap fè pou Bondye, w dakò kite l, w al fè yon lòt bagay, enbyen, mè byeneme, pi devan w ka pèdi l. Men avan w pran desizyon yo, avan w al kote w vle ale a, konsilte Bondye paske ou pa nenpòt e ki ankò. Depi lè w mete men w nan pat la, ou pa menm moun ou te ye ankò. Ou se yon moun kòmsi ou se yon kat make paske w gen so Sentespri a, Bondye ap gade sou ou. Enben si w lage l, ou pa kenbe, ou pa kontinye menm jan w te kòmanse a, pi devan w ka pèdi rekonpans sa a. Maten an m pa konn konbyen nan nou k ap batay pou n pa pèdi rekonpans sa a. Mwen pa konn konbyen nan nou k ap batay pou n pa kite pèsòn pran rekonpans sa a nan men nou. Mwen pa konn konbyen nan nou k ap goumen pou pèsòn pa pran rekonpans pa w la. Men m vin di w kèlkanswa kote w ye, leve banyè levanjil la pi wo. Leve banyè levanjil la wo, paske se ladan l rekonpans w ap soti. Fè Bondye konfyans, pa dekouraje, men kenbe fèm, paske avan lontan Jezikri pral retounen, l ap pote rekonpans la, li pral bay chak moun sa yo merite selon sa yo te fè. Kenbe fèm inebralab, pa dekouraje, Jezikri ap retounen. Ke Bondye.